Se abiye w san ou pa retire rad sa sou ou vizibleman, oubyen ou retire l vizibleman, men kanmenm fòk ni rad sa m ba ou a, ni soulye sa m ba ou a, yo al sou ou pandan ou remèt nou rad ki sou ou a. Midlè Miben, tu dois passer à l'action maintenant. Hey, Rigolo, bay sa, rad la gen longè, bon wè longè rad ki sou mwen. E li pa oblije gen longè, se yon rad nòmal, se yon rad ke Richard Store ban nou pou nou. L ap fè medam mwen yo, Rigolo. L ap fè medam ou yo. Pa gen pwoblèm. E pa bagay pou granmoun bagay sa yo. Ou gen asirans, Rigolo, si m tonbe? E non, show a gen asirans. Epi show a fèt nan gwo televizyon, epi tou le grand Rigolo pa ka mennen w la, si w tonbe pral gen pwoblèm. Ou gen asirans, Rigolo. Ou pa t konn abiye nan plaj, Rigolo? Non, m pa t konn abiye nan plaj. Si m aprann byen, m dwe gon senti. E lòt pwoblèm, e bon pou mwen. Pwoblèm, pwoblèm. M aprann byen, m dwe gon zipè kèlke pa. W ap byen dezabiye w. Mezanmi, hey, Rigolo pa yon dezòd, wi. M pa yon dezòd, se just, se show a, se show a. Ou konn, ou wè m pa menm ba w lè, m pa menm ba w timing, m just di w dezabiye w, just pou nou jere bagay rad la. Dezabiye san dezabiye, se sa? Ou pa pran anyen. Mwen nèg grenn je w gentan kale. Kòman m ap fè sa la? M ap byen fè l. Non, fò w degaje w pou w fè l. Tann mwen, tann mwen. M te panse l te fasil. Ah, ou panse l te fasil? Mwen gentan, m ap vin pou yo. Ah. Bon bagay ki kole la. Ah. Rigolo. Yeah. Se yon ansyen m ye. Se yon ansyen rat. Wi, se yon ansyen. Omwen w ta ban m fas, omwen w ta ban m fas. Ah, Rigolo menm, Rigolo. Oh, fò m al nan Richard. Oh, mezanmi, Rigolo, m p ap vann ankò, m fin achte. M fin vann. Ou fin vann, ou fin achte. Pa gen anyen k rete. Ok, kounye a, remèt mwen rad ki nan men w nan. M ap ba ou l. Ok. Li pa wè konsa m prale, m pral nan Richard. Pa gen pwoblèm, li pa wè vre. Ok. Oh, rad la santi bon, donk ou te met pafen. Oh wi, oh wi, oh wi. Plusieurs de ces petits liquides. Epi ou gon soulye. M gon soulye tou? Ou gon soulye, e yon soulye ki ale avèk zanno. Oh. E nou ba ou. Mezanmi. Oh. Donk sa se Richard Store ki abiye w sou plato a. Ou wè si m te konnen m ta met yon tanga, ou wè gwosè ke lòt. Non, non, men se pa pwoblèm, se pa grav, se pa grav. E men soulye an. Men soulye an. Mezanmi bay sa m pa mete ankò Rigolo. Non men ou oblije mete yo piske se sou plato ou ye kounya. E malfektè ou ban mwen nan bon pye? Non tou lè de bon, tou lè de bon. Non m konnen mechan yo gen dwa. Non pa gen mechan nan pi lwen ke zye, pi lwen ke zye se just egzakteman sa ou wè nou ba w la. Eske paske nou te konn nimewo pye w tou. Ah m pa fin kwè non paske. Eske l bon? Li bon men m pa ka rive twò lwen avè l. Vwala. Epi w ap vin chita jan w te chita talè an, epi pou nou fin pale Midlèn Lubin e nan pi lwen ke zye, men rat la. Konn a gen anpil moun k ap di vre, e manmzèl pa gen yon kò ki twò lèd. Men mwen. Vwala. Fanatik pa m yo. Men ou. Men granmoun nan, 34 an. 34 an, men granmoun nan. Li ka bay sèvis toujou? Wè, donk ou gen megabayt, ou gen data. Ok, ou mèt chita e, non, ou te ka fè yon ti vire toujou, yon ti vire, e pou moun yo byen wè w. Ok. Egzèsis sa nou fè l jodi a se pou 2 rezon. 1, pou nou te kapab wè si w se yon moun ki cool vre. 3, pou nou kapab montre tout tatou ki sou ou e pou ban nou siyifikasyon de tout. Ok, men m ka retire bandaj? Wi, ou mèt retire bandaj la kounye a. Èske ou wè rad la fè w byen? Oh, li pa mal non. Li pa mal? Non, li pa mal. Li pa mal. Li pa mal ditou. Li pa mal. Non, li bon, li bon, li bon. Men m ap tou gade l. Non, men sa se rad ou, se rad ou. Nou pa gen pwoblèm pou nou bay rad nan pi lwen ke zye. Nou pa gen pwoblèm pou nou bay rad nan pi lwen ke zye. Donk ou kòrèk. Wi, kòrèk. Ou santi w kòrèk. Kòrèk, kòrèk. Li pa twò piti, li pa twò gwo. Non, li pa. Ok. Nou prale avèk kamera Etienne Margetson nan premye tatou a nan pye w. Ok. Premye tatou a. Tatou sa a, pou ki rezon ki fè w fè l? Ki rezon ki fè w fè l e ki sa l siyifi? M gen 2 rezon. Premye rezon paske m te gen cheviy a, m te tout ap pèdi yo, kase, yo te twòp kase. Pi dezyèm rezon an, vi ke a lepòk èks mari mwen, lè sa nou te marye, epi li te ekri non l, non pa m sou li. Epi m te di, vi ke m ap fè yon tatou, m ap ekri non l an cheviy a. Ok, pa gen pwoblèm. Ou gen yon tatou nan ponyèt goch ou. Sa se yon meday mwen te gen, m te pèdi l pandan m t ap travay. Epi li te yon kouwòn, vi ke non dansez mwen te Queenie, alò m te fè tatou an aplas. Ou gen yon tatou nan do w. Sa se yon anj. Non, men kon fò kamera wè li. Èske kamera wè l? Donk tatou sa a, e kisa li ye? Se yon anj. Se yon anj, men an menm tan se yon dyab. Se yon dyab, ki dyab? Li gon kòn, li gon kòn nan tèt li an menm tan. Ki dyab li ye? Mwen menm, sa vle di ke m ka anj, an menm tan m ka yon demon. Ou ka yon demon. Anj demon. Anj ou demon? Oubyen anj demon. Ou gen youn sou tete w. Bon, moun yo pral mande kijan m fè konnen, men se yon tatou men m wè l, depi lè m ap parèt la m wè l. Ou gen youn sou tete w, sa se yon flè. Wi. Ok. Donk, ki rezon fò w te fè tatou sa tou? Avan m te gen non ex mwen an R avèk yon kouwòn pou non ex mwen an. Vi ke lè m deside nou kite, epi m te fè flè an nan plas li. Ok. Men èske gen yon tatou yon kote ke nou menm nou pa wè ou te vle montre nou? M gen tatou tout pèp lan konnen an, ki tanga, e sa k te fè m koni nan fanm Sèrat. Donk, pa gen posiblite pou nou wè l? Kòman w ap ban mwen rigolo? Kounye a w ap pale biznis la. Non, ou pa travay ankò. Ou di ou di ou pa travay ankò. Non, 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 n ap fè eksepsyon. Pase ou vle ka vann. Non, men n ap bay, n ap ba w vizibilite a. N ap ba w vizibilite a. Èske w vle tatou sa a ke nou montre pèp la? Pèp la konnen l ase. Non, men mwen, piblik pi lwen ke zye a pa konnen l. Yo konnen l, yo konnen l. Li fèt tankou yon tanga. Wi, li fèt tankou yon tanga, yo konnen l. Sèl li menm ou genyen ke w pa montre nou la a? Wi, sèl li menm mwen genyen m pa montre nou. Ok, sa pa rive tou, ou gon pèsin kèlkepa ke w ta vle montre? M te gen avan, m te gen nan klitoris mwen, m te gen nan tete m, m te gen nan lang, m te gen anba bouch, m retire yo. Ou retire tout? Ok. Ok! Queenie men rat la, Midlène Lubin, m te byen kontan gen w sou plato Pi lwen ke zye, ou cool, ou met anpil plezi, e televizyon Karayib bloke, e Pòtoprens bloke, paske y ap gad fanm nan, y ap gad rat la, e an pasan fò m di w ou gon bèl koulè, ou gon bèl po.